Bonjou, bonswa tout fanatik Show Steady Boy la, nou avèk Jean Abraham ki fè listwa. Jean Abraham, bonswa, byenvni nan Show Steady Boy la. Bonswa Steady, bonswa Steady. Nou kapab remake, se avèk anpil kè kontan e m ap souri m devan mikwo sa e se pou la premyè fwa e sa fè m plezi. Vwala, Jean Abraham jodi a ou fè listwa, yon ekip ki fonde 18 me, jodi a ou kalifye avèk ekip la avèk anpil arè anba kaj lan. Ki kote motivasyon sa te soti Jean? Bon, nòmalman, motivasyon sa m kapab di w, depi nan kòmansman chanpyona a, mwen te gen objektif e m te gen misyon. M di ane sa, m ap travay pou meyè gadyen konpetisyon an. E se youn nan rezon ki fè, depi avan konpetisyon an kòmanse, m prepare m, mwen antrene. Petèt se sa ki koz m ap bay tout rezilta sa yo la. Vwala, Jean Abraham, jounen jodi an la, nou kalifye pou lè demi final. Ann di ke kòman objektif lan ye? Kisa objektif ou ye avèk ekip Frazon City la? Bon, objektif mwen, objektif Frazon City, se fè final e chanpyon la. E meyè gadyen an, m anvi ranpòte tit sa ane sa. Se sa k fè m travay, nou ret motive, nou antrene, fanatik Frazon ap sipòte nou epi n ap bay rezilta. Vwala, Jean Abraham, lòt remak nou fè, nou remake jodi an la, ou te ka rate listwa sa paske nou raple nou ou te pran katon wouj. E kòman ou wè tèt ou lè w wè katon wouj lan leve? Paske yo di m lè w vin wè katon wouj lan leve, ou kontan anpil, epi ou tou motive pou match lan konsa frè m. Bon, lè m fin pran katon wouj lan, m te vrèman dezole e m t ap panse avèk match Bassin Bleu sa. Finalman, lè m aprann katon wouj lan leve, m tèlman kontan e m kriye, m kriye steady. M kriye e se yon kriye de jwa. M panse konpetisyon an, mwen menm pèsonèlman m ap fè kontinite m ladan l e m panse nou rete 2 match pou n atenn final. N ap travay e jiska mentnan m se gadyen ki pran mwens gòl nan chanpyona a, se yon sèl gòl. M ap kontinye travay epi pou m ka bay meyè de mwen menm. Vwala, Jean Abraham, n ap kontinye antre nan sa paske w se yon pèsonaj piblik. Ann di ke nou te wè yon dosye gan ki t ap pale sou rezo a. Kòman feedback yo te rive sou ou, Jean? Bon, nòmalman, m pa ka krache sou efò mesye Kelly Edouard, se patnè m, zanmi m. Li te ofri m kèlke gan. Bon, ou konnen se lòm, tout erè ka rive, sa te vin mal pase antre nou. Epi m te chwazi remèt tout sa Kelly Edouard te ban mwen yo. Men m rekonèt li te fè anpil efò pou l achte yo, pou l peye, pou l voye yo vini. Men pou dè rezon pèsonèl, m pa t chwazi jwe avèk ni gan ni soulye. Ou te remèt yo? Yeah, m te remèt tout gan. Bon, Alcena Makelò, se li menm ki pran soulye balon an. Li te vin lakay mwen, li pran l. Gan an, mwen remèt yon lòt gadyen li. Epi rès lòt gan yo, Ti Adè te jwenn pa l la, Aleke te jwenn pa l, Sayil Senfè te jwenn pa l. M panse tout bagay fini. Vwala, m panse anpil detay bay de kesyon gan an. Jean Abraham, ann di ke jodi an ou fè listwa, tout Pòdepè fyè de ou paske ekip sa ou elimine la ki se ekip Basen Ble an, tout moun kriminal yo se non Abraham y ap chante bò isi an paske yo di gadyen an te vin pran, vin pou l pran entèzòn nan men jodi a ou moutre l Abraham nan zòn nan. Ki dènye mo ou ka di avèk piblik lan ki ap chante non Abraham deyò a? M ap di sitou fanatik Fwazon City yo, tout lòt fanatik ekip lan, m ap di yo mèsi e sa fè m plezi. Sa ap ban m plis fòs pou m kontinye travay epi objektif lan m te di li deja se atenn final epi chanpyon epi meyè gadyen chanpyona. Mèsi Abraham. Mèsi Stedy. Vwala, medam mesye nou t ansanm avèk Abraham ki se gòlkipè ekip Frazon City a ki fè yon gwo gwo match nan pak Kapra Lamò. Ann di ke se te toujou gran sipò Gary Quality Service, MVP Wireless epi Mavilo k ap ban Guericel ki te pèmèt nou la. Pa bliye se Roldji King k ap ban nou imaj. N ap tounen pou yon lòt videyo.